Bonjou, bonswa la fami. Avèk plezi nou antre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Ebyen jodi an, e nou de. Nou de a nou pral debat anpil sijè medam mesye. Mwen swete w rete konekte ansanm avèk nou, ou pral pase yon bèl moman. Nou pote anpil enfòmasyon ba ou, enfòmasyon ki ou ta dwe konnen. Nou pral enfòme w de sa k ap pase nan la repiblik la fami. Bonjou, bonswa, fòk mwen salye nou, tout fanatik yo, tout moun ki pral gade videyo sa, epi ki pral ede nou pataje videyo sa pou plis enfòmasyon. E m panse ke lè se yon moun k ap di w, e ou menm ou tande avèk zorèy ou, m panse ke li pli mye e w ap plis konprann. Donk, enfòmasyon ke nou pote pou ou, gen anpil sijè ke nou pote pou ou jodi a, men m panse ke n ap pataje yon de twa sijè ansanm avèk nou. E premye sijè ke n ap debat, e n ap ba w premye tit la, epi nou pral ba w dezyèm, twazyèm. Premye sijè ke n ap ba w, ke nou pral debat, e nou konnen jodi a, fè Jovenel, prezidan Jovenel, 10 mwa depi l mouri. E nou pral debat sou sijè sa. Epi tou, nou gon lòt sijè ke nou pral debat, e kote nou wè pèp la t ap fè manifestasyon ke yo t ap di, e si yo pa voye Jovenel ale y ap mouri. E nou pral debat sijè sa pou ou. Epi, dezyèm sijè, twazyèm sijè, di, eskize m, nou pral debat pou ou ankò, se sou afè ke yo wè Jovenel nan palman jodi. Avèk sijè ankò nou gen pou nou antame, e kesyon batay ant Gran Ravin avèk nèg chen mechan yo, e nou konnen kòman sa ye Laplèn, ki valè kalamite epi pèp la ap pase. Medam, mesye, nou gen anpil bagay nou gen pou nou pale avèk ou la. Rete konekte ansanm avèk nou. Donk, premye sijè ke n ap detaye pou ou, moun ki t ap gade nou, like videyo a, epi pataje videyo a pou nou tou, pou kapab ede nou avèk travay sa. Bon, premyeman, nou konnen ke pèp la te pran lari, e nou pa mete videyo an pou ou, paske nou konnen YouTube entèdi sa, men nou te ka mete yon de twa segonn. Men gen anpil moun ki wè videyo sa, ke kote anpil dè santèn de moun ki t ap manifeste nan lari a, ki t ap di si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri, si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. Men m panse ke, e aprè tou, nou pral wè yon videyo kote André Michel, alò nou p ap pè site non yo, kote André Michel te di si Jovenel ale, ensekirite a ap kanpe nan peyi a. Aprè, an dezyèmman, Youri Latortue te vin pale sou menm dosye sa ke li te di ke se akòz de Jovenel ki gen ensekirite sa nan peyi an. Alò ke jounen jodi a, nou se 7 me 2022, fè prezidan Jovenel gen 10 mwa depi l mouri. Men, tout sa k ap fèt yo nan tout semèn ki pase yo, nan fen se, nan kòmansman semèn nan, pou n tande kote pèp la ap kriye, k ap di yo ke, bandi boule konbyen kay yo, bandi boule, konbyen machin yo, e gen anpil moun tou ki sòti, plato, e ki sòti kote yo te ye an, ap pral rete nan lòt zòn, paske bandi ap ba yo pwoblèm. Men alò, èske pwoblèm sa yo, yo te konn andire sou Jovenel, plis ke, daprè pou mwen menm, atravè de ensekirite a, si te, a sipozisyon li te 50 pousan, lè Jovenel te la, pou mwen menm, m wè l vin 90 pousan, 100 pousan. Paske pa t janm konn gen bagay sa yo. Alò, men, daprè pou ou menm, èske se Jovenel ki te soutire anpil bagay sa yo, oubyen non? Ki desizyon, ki sa w wè ou ka di de sa yo? Bon, mwen menm, pwoblèm Ayisyen gen lakay yo, Ayisyen tèlman, e kòman m kapab di sa, Ayisyen se yon pèp ki aji pa emosyon. E lè y ap aji, yo pa panse avan. E oligat yo, nèg ki te anfas Jovenel Moïse yo, nèg yo te vann Jovenel Moïse trè mal. Kòman m kapab di w sa? Paske nèg yo vin avèk yon fason pou yo kapab desann Jovenel Moïse. E se menm nèg sa yo ankò ki t ap di, si Jovenel Moïse ale, peyi a pral stab, pwoblèm ensekirite pral fini nan peyi a. Ebyen se menm nèg sa yo ankò ki t ap bay bandi zam pou simaye dèy nan mitan tout fanmi yo. Ebyen, lè nèg yo ap vann Jovenel Moïse mal, yo fè pèp la konnen ke Jovenel Moïse pa p regle anyen serye pou yo. Yo fè pèp la konnen ke Jovenel Moïse k ap bay bandi yo zam. Ebyen, pèp la li menm, yo vin asèpte a sa y ap di a paske e pèp la te dan le bezwen kanmenm, paske te gen yon afè grangou t ap touye pèp la, e te gen yon bagay tou kote moun yo t ap kidnape moun tou. Ok, men poutan, sa Jovenel t ap pwomne a, sa Jovenel t ap di avèk pèp la, pèp la pa t an mezi vre pou l te konprann. Pafwa ou konn wè Jovenel Moïse ale swa l ale Okap oubyen Jakmèl, l al pale a pèp la, pèp la ap rele we we, men poutan pa janm konprann sa Jovenel Moïse ap di a. Ebyen, ebyen nèg sa yo yo menm, sa yo fè? Yo jwe nan may pèp la epi yo fè pèp la kwè Jovenel Moïse se yon movèz prezidan epi jounen jodi an nèg yo mete tèt yo ansanm, yo touye Jovenel Moïse. Ebyen, yo touye Jovenel Moïse, yo te di Jovenel Moïse p ap regle anyen pou peyi an. Ebyen, Jovenel Moïse mouri. Jodi a fè 10 mwa Jovenel Moïse mouri, èske bagay sa yo, kòman m kapab di, èske yo amelyore oubyen èske yo ogmante? Se sa. Ebyen, pèp la la, nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, je pèp la kòmanse kale. Ebyen, kounye a la, fòk nèg yo wè tout Youri Latortue epi André Michel, tout nèg sa yo ki t ap voye moute a, ebyen, je pèp la tèlman kale kounye a, e semèn pase a, André Michel pran yon pataswèl kote nèg yo rache figi l ak kalòt kout pwen epi, ou konnen, pèp la kòmanse kale je yo, m panse, jounen jodi an, nou bezwen moun konsa nan peyi a. Bon, donk, pou mwen menm, nan analiz sa yo, m panse ke anpil moun, mwen menm m pa kont yon moun lè w ap kont yon pouvwa e lè w ap manifeste kont yon prezidan oubyen kont yon senatè oubyen kont yon depite. Mwen menm m pa plase pou m fè sa. Men gon grenn bagay m ap jije pèp la kounye a. Pèp la m ap jije kounye a. Lè m ap gade videyo a ki ap di yon bann pakèt moun fèy bwa nan men, drapo peyi a nan men, y ap di si yo pa voye Jovenel ale, n ap mouri, si yo pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Epòk lè Jovenel Moïse te sou pouvwa. E Jovenel Moïse te sou pouvwa. Men gon grenn bagay m vin ap swiv. Pandan pèp la t ap fè sa, Jovenel pa t pran koudeta, men pito l te pran koudeta. Nèg yo detri lavi Jovenel. Men pandan yo detri lavi Jovenel, M panse ke ke ta pral gon kòm se nèg yo ki tap fè sa yap fè a pou Jovenel te ale. Men pat janm gon bagay serye vre. Sak fè m di pat janm gon bagay serye. E pèp la ap manifeste di si Jovenel pa ale yap mouri, yap mouri, yap mouri. Donk Jovenel pa ale, li pa pran koudeta, men Jovenel mouri. Men lè map vin gade bagay yo jounen jodi a lan, nan moman sa la, menm pèp sa yo, Alò mwen menm m pa konn fè moun m pa ka kont mal pou yon moun. Men tout moun pèp sa yo ki tap di ok fò Jovenel ale a. Men gen anpil nan yo kounye a kap sibi. Kay yo ap boule. Machin yo ap brile. Machin yo ap boule. Sa kap pèdi pitit, sa kap pèdi manman, madanm, pèdi madanm, fon bann pakèt kay. E yo tap mande pou Jovenel ale. E mwen menm m pa di pou yon moun rete. Men kèlkanswa andwa, laplipa, anpil nan moun Pòtoprens yo e Kwadèboukè, kèlkanswa kote k t ap fè grèv, mwen swete nou moun Okap yo, e moun Akayè, moun Jakmèl, moun tout lòt lòt kote yo nan lòt depatman yo, ki pa t nan konn fè manifestasyon sa yo. Wi m konnen gen manifestasyon k fèt. Men lè m ap gade manifestasyon ki te fèt pou Jovenel ki di fò yo voye Jovenel ale, si yo pa voye ale, ke gang ap tiye yo. Dè milye de moun ki te soti nan moman lè sa. Alò m ta swete nou, nou menm fòk nou veye de moun sa yo paske moun sa yo kounye a, yo lage de bra balanse nan nan lari Pòtoprens oubyen kèlkanswa kote yo ye an. Se zòn ki kote yo pral chache, zòn Jakmèl, zòn Jerekmi, Okay, e de kote sa yo pral pou yo sere. Fòk nou veye n ak moun sa yo paske se moun sa yo menm ki te kanpe, ki te mande pou Jovenel ale. Jovenel ale, men kounye a la y ap sibi yon bagay, kay yo ap boule, y ap pèdi machin, y ap pèdi pitit, y ap pèdi tout sa yo te genyen. M t ap tande yon temwanyaj yon gran paran oubyen yon sitwayen ki t ap pale, ki di yo boule 2 kay li, yo boule konbyen machin li, men sa senpleman ki enpòtan pou li se vi l. Alò m pa di l te nan manifestasyon lè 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 yo t ap fè manifestasyon pou yo te voye Jovenel ale, men gen yon bann pakèt bagay moun yo reyaji san yo pa panse. Paske lè avan w kondane yon moun fòk ou jije. Mwen menm m pa la pou m kondane okenn moun ni pèsòn moun. Men, m ap swiv pèp ayisyen ki vin tonbe nan yon, jan Jean Claude te di la, nan yon sigarèt k ap limen nan de bout. E paske nèg yo fin kraze peyi an. André Michel kanpe li di, o wi, depi Jovenel ale peyi a ap gen sekirite, Youri Latortue te kanpe. Mwen menm m ap di l. E nèg yo te di l sou rezo an. E pou mwen menm, e pou pèp ayisyen, ou p ap jwenn jistis fasil. Men nan panse pa m, nan ide pa m, Jovenel ap jwenn jistis. Paske poukisa? Gen de moun ki te, moun sa yo ki rankontre avèk André Michel la, se moun ki inosan. Se inosan ki rankontre ansanm avè l. Men se de moun ki te bezwen misye tout bon vre, ki t ap chèche misye. Ki t ap chèche l. André pa t ap gen lavi nan moman. André Michel lè konsa, li te nan mòg, li te gen dat pou antere oubyen non li t ap fè anpil pale de sou rezo yo. Wi, de menm, menm jan nou t ap, e mwen menm m t ap gade yon emisyon yon lòt konfrè t ap fè, epi li te bay chans pou kèk moun te rele, epi pou wè jan moun yo ap rele moun yo, ap pale moun yo, ap di konsa yo panse se e mouri yo t ap di misye mouri, tèlman moun yo bezwen misye. Men se sa. Fòk mwen di w byen, e nan lavi, fòk ou pa janm panse mal pou yon frè w, yon sè w. Menm fason ke w fè frè w la, menm fason ke w fè sè w la, se konsa w ap pase. Wi. Paske nou menm peyi Dayiti, m pa wè kisa ki Nèg yo ap fè pèp la soufri. Wi. M pral fè nou konprann yon grenn bagay. Pandan w di sa, e nan lavi sa w swete pou moun nan, se li l ap rive w. E André Michel te di konsa, nenpòt moun ki kwaze avèk Jovenel Moïse, li ka souflete l kòm yon ti vagabon. Se sa André Michel te di. Men Jovenel Moïse mouri, men kanmenm, gen yon bagay ki rele kama. Nenpòt sa w di sou yon moun, de mal ou swete, l ap rive w kanmenm. Ebyen, se pa Jovenel Moïse yo souflete, men se kanmenm nèg yo touye Jovenel Moïse. Men, ebyen, yo te kwaze avèk André Michel, nèg yo souflete l kòm vagabon. Tande. Mwen menm sa fè m tris pou m ap gade de nèg sa yo. De timoun an Ayiti, senatè, depite ap bay yon pakèt gwo zam. Tande byen, k ap bay yon pakèt gwo zam k ap kraze peyi. E sa k bèl la, gen anpil nan timoun yo tou, ki jèn, ki pa gen kapapsite pou ta di ok si nèg sa ban m zam sa, si m etire lavi yon jèn, sa ap fè m mal anpil. Senpleman nèg yo gen zam nan men yo, ap tiye moun. Men se sa fè m tris pou anpil moun ki Kwadèboukè ki inosan. Moun y ap mouri. W ap wè kote, kote moun y ap tiye timoun dizan, nèg y ap tire timoun dizan, y ap tiye fi tou ansent. Sa k pi dwòl la, imajine w mesye. Yon ti malere kapab nan yon ti komès, l ap brase, epi l antre nan sòl, epi l rasanble, l fè yon ti kòb, epi li fè yon ti kay li rete. Pou w ap gade nan yon ti minit, nan yon senp minit pou wè kay sa ap redui an sann. Bandi brile kay la. E w pa konn konbyen ane moun nan t ap goumen pou l fè ti kay sa. Se sa m di nou an. Ki pi gwo mechanste ou kapab fè yon moun ke sa? Sa se yon gwo mechanste. Men nèg yo pa konprann sa. E tout pwoblèm yo, m pral di nou yon grenn bagay. Si gouvènman peyi a te pran swen pèp ayisyen an, oubyen pèp ayisyen an tou pa t egoyis pou 50 goud, pou 30 goud, pou 20 goud, m panse ke peyi a t ap avanse. Men kèlkanswa ti kòb yon lòt pati ba yo, sitou plis, plis sa k kraze peyi a, pati k kraze peyi a, se pati konvèjans lan ki kraze peyi a, mesye. Konprann? Pati konvèjans lan kraze peyi a, bay 50 goud, bay 20 goud, epi yo kraze peyi a. Yo pa kontan avè w. Depi yo bezwen, sa yo bezwen an, yo pa pè kraze brize pou li. Kite m di nou yon grenn bagay. Kraze peyi a se yonn. Lè pou kraze yon bagay, m pral fè w konprann yon bagay. Boule yon machin, nan yon segonn w ap boule, nan 15, 20 segonn w ap boule. Men pou fè kòb pou achte yon machin, w a fè dèzane pou achte yon machin, pou sanble kòb sa pou achte yon machin, ou pa kapab. Pou konstri, se yon gran egzanp m ap ban nou. Pou konstri, se yon bagay ki difisil. Men pou kraze, Yon moman. Li fasil. Non, pa di ou kapab kraze. Se sa nou menm pèp ayisyen kwè ladann. Yo pa kwè nan konstri, men yo kwè nan kraze. Paske konstri a pran twòp tan pou yo fèt, men kraze a, y ap kraze nan 10, 15, 20 segonn. Tande byen. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Silvouplè, m ap di nou sa, bay peyi a yon chans pou y avanse. Sa k fè m di bay yon chans? E m panse se pa sèl nou menm k ap viv nan peyi an. Premyeman, nou di otorite yo. Dezyèmman, moun ki grangou pou 50, 50 goud, 60 goud. M byen konnen ke grangou pa dous. Pandan grangou pa gou, men se pou nou mete nan tèt nou, lè nou kraze yon moun ki te gentan fè yon kay, yon moun, yon fi ansent nou tiye mesye, nou pa konn ki krim nou fè pou 50 goud, pou 20 goud. Konprann? Ay, nèg bandi yo pran peyi a, yo kraze peyi a anba zam, fè tout sa yo vle, tandiske nèg gran ravin, epi tout nèg sa yo, chen mechan yo, rantre ap goumen. Lè y ap goumen, si se antre de gang sa yo ki tonbe, sa pa pwoblèm. Men w ap gade se ti inosan k ap tonbe pou granmesi, mesye. Mesye, ann pran konsyans de sa ke n ap fè yo. Premyeman, gouvènman k ap bay zam yo, mesye. Tanpri, mesye, pa fini ak pèp la. Se pèp la n ap souse. Ebyen, pwoblèm ki vin gen an la. Men kòman bagay la vin dejenere nan men nèg yo wi. Sa vle di chak pati politik, ebyen chak nèg sa yo te toujou gen gwoup zanmi pa yo nan baz. Paske nèg yo, nèg yo pa t fèt tou bandi. Epi nèg yo bezwen egzekite yon bagay, epi nèg yo bay nèg la yon monnen, epi li ba l yon zam, epi al egzekite pou li. Epi kounye a zam sa w ba li a, li menm li konsève li, li rete la. Lè yon lòt fwa ankò ou bezwen vin fè ankò, ou ba l zam. Yo mete l la, pa gen pwoblèm. Ebyen apre sa, kòb sa w fin ba yo, yo fin brile l. Yo fin manje kòb sa w ba yo a, oke. Apre sa yo menm, yo vin nan grangou ankò. Zam sa w te ba yo a, avèk zam sa kounye a yo pral manje. Ebyen se rezon sa ou wè kidnapin t ap fèt nan peyi a konsa. Ebyen kounye a la, bagay la vin dejenere nan men nèg yo, kwa nèg yo vin gen gwo kontak nan lòt peyi, avèk moun, menm Ayisyen nan lòt peyi, ap achte zam bay nèg yo, antre zam an Ayiti, epi kounye a la, se kounye a la bagay la vin dejenere nan men nèg yo. Se konsa peyi a rive la nan sitiyasyon li ye jounen jodi a la. Brèf, e ka grav pou peyi Dayiti. Mezanmi, nou ba w yon ti kras sou dosye Kwadèboukè jan pèp la t ap manifeste kont Jovenel. M panse ke n ap pase sou lòt dezyèm sijè a ki jodi a fè 10 mwa ke prezidan Jovenel mouri. E jounen jodi a yo di ke yo wè zonbi prezidan Jovenel nan palman. Alò, m pa di non. Tande sa m pral di a wi. M pa di non. Men nou konnen Ayiti se yon peyi ki rejiste avèk lamaji. Sa ka rive ke yon vodouyizan. Tèlman pwisan an Ayiti. Vodouyizan tèlman pwisan an Ayiti. Sa ka rive ke zonbi Jovenel travèse nan pouvwa. Men gon grenn bagay. Mesye, m pa kont. Si jounen jodi an ke zonbi Jovenel Moïse t ap mache pou l wè ke si ka bay tèt li jistis, m p ap kont sa. Paske yon prezidan ki vini nan yon peyi ki vin mache sou wout dwat, men w ap wè nèg yo detri. Se yon peyi, yon prezidan ki pa t la pou fè koreksyon nan peyi a. Men premyeman, m ap di nou yon bagay, se pa, e pa nèg yo k tiye prezidan non. M pral fè nou konprann yon bagay. Nèg yo met men nan prezidan, yo tiye prezidan. Tout kòlonn boujwazi, senatè yo tiye prezidan. Men kiyès ki touye prezidan? Se pèp la ki touye prezidan. Tande byen sa m pral di nou. Premyeman, wi m konnen ke gen anpil kontra ki te pou siyen, fòk senatè yo siyen l, fòk depite yo siyen kontra sa yo pou yo pase. Men kèlkanswa ke pèp la, paske lè gen egzanp, m pral ban nou egzanp, on ta rive gen 20, 30 senatè nan yon chanm sena, men la, lè yon pèp ansanm avè w avèk 10 grenn moun oubyen avèk 5 grenn moun, yo pa menm. Egzanp n ap fè yon vòt, ou nan mitan 50 moun, yon sèl leve kont ou, sa pa ka di pou pa avanse. Men, si 49 leve kont ou, lè sa, kounye a gon lòt refleksyon ou pral fè. Men sa k vin pran Jovenel ki fè anpil bagay pa fèt, premyeman nèg senatè yo pa vle bay pase pou 2 kontra siyen, epi dezyèmman tou, pèp la pa kanpe ak Jovenel. Men si pèp la te kanpe ansanm avèk Jovenel, sitiyasyon ke nou ladann jodi an, nou pa t ap ladann. Ebyen wi. Ebyen nèg oligat sa yo, fòs nèg yo vin gen ki fè nèg yo pouswiv avèk dosye pou yo touye Jovenel Moïse la, se paske yo wè pèp la pa kanpe ansanm avèk Jovenel Moïse. Chak jou pèp la nan mouda Jovenel Moïse, y ap chante Jovenel Moïse, Jojo dòmi deyò. Ok. Kounye a yo menm yo panse lè yo fin touye Jovenel Moïse, pèp la pral pran lari, y ap kontan. E poutan se pa sa vrèman. Ebyen jounen jodi an, nèg yo vin gon fòs epi nèg yo touye Jovenel. Ou konprann? Ebyen se sa. Pandan nèg yo vin touye Jovenel la tou, kiyès ki vin pèdi? Sa k pèdi, se pa gran nèg yo k pèdi non. Se pa nèg ki sou pouvwa yo k pèdi non. Se pèp la ki pèdi. Paske lè yon prezidan vini pou li met manje nan veso w, fòk ou asèpte l met manje nan veso w. Men pèp la yo menm yo pa t janm konprann jan Jovenel t ap pale. Se pandan Jovenel vin mouri, kounye a w ap wè ke pèp la wè klè kote Jovenel te ye. Men egzanp m pral fè nou konprann yon grenn bagay. Si pèp la te analize sa k t ap fèt yo. Konprann? E pandan pèp la mouri, Jovenel mouri an, m panse pèp la ta leve kanpe. Poukisa k fè m di ta leve kanpe? Egzanp, Jovenel te monte pri gaz la, Nèg André Michel yo te rele anmwe sekou, tout lòt senatè yo, depite, tout sektè prive yo rele anmwe sekou. Tande sa m pral di nou byen. André Michel vin moute gaz la 4 fwa lavalè, avèk tout kò sektè yo, yo moute gaz la 4 fwa lavalè, pandan prezidan Jovenel vin mouri, paske w pa tande anyen soufle. E tandiske se nèg sa yo ki t ap kont ki di ok, gaz la twò chè pou pèp la, ke pèp la pa nan travay. Men pandan se tan yo menm yo vin fè l. Poukisa? Sa di se la pou m montre nou ke pèp ayisyen an, yo te vle detri prezidan Jovenel. Yo detri l. Men gon grenn bagay pou nou konprann, pou m fè nou konprann. E moun ki t ap ban nou fòs yo pou nou te fè manifestasyon yo, w ap wè se kounye a moun yo peze nou pi di. Poukisa? Gaz monte. Gaz monte. Gaz monte nan peyi an, pa gen sekirite, sekirite a vin plis egzajere. Lè Jovenel te la, yo te di se Jovenel. Men pandan se tan Jovenel pa la, kisa k ap fè? Hein? Kisa k ap fè? Ariel Henry la, li pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen. A kounye a, eleksyon pral fèt, wi, wi, yo di yo gen pou yo pral fè eleksyon. Tout moun kòmanse met baz, kòmanse met zam nan tout kwen ap touye pèp la. Alò, le moman kounye a la, kisa k ap pase? Kounye a pèp la, kounye a k t ap kouri dèyè Jovenel la, n ap wè nan ki sitiyasyon ke nou lage pye nou. E gon pwovèb granmoun lontan yo konn di, yo di sa w prepare pou bèlmè w, se manman w li rive. Mwen anpil moun k ap soufri lajounen jodi a, moun ki t ap mande pou Jovenel ale, e gen nan yo k mouri deja. E gen nan yo k pèdi manman, gen nan yo k pèdi pitit, gen nan yo k pèdi frè, ki pèdi sè. Pandan Jovenel fin mouri la, Pandan Jovenel fin mouri. Sa k fè sa? Se paske yo pa t gen konfyans nan yon prezidan ke ou fin vote yon moun ou mete sou pouvwa kounye a se ou menm k ap rele bare si li pa ale w ap mouri. Pèp la, m ta swete nou pran men nou. Anpil nan nou ap detri nan yon fason ke nou pa panse. Se sa k fè ke bandi ap fini ansanm avèk nou. Daprè pou ou menm ki sa w panse de tout detay sa yo? Mwen menm kesyon bandi an Ayiti a, se pa yon bagay k ap fasil pou kanpe konsa. Paske, pou mwen menm m kapab di bandi an Ayiti yo menm, nèg yo pa sou pouvwa a, kòm si se nèg yo k ap dirije. Ou ka wè, ou ka sezi wè yon bandi leve yon bon maten vin di w tèl zòn jodi a la bloke tout moun pa soti, epi sa ou di a verite. Pa gen okenn gouvènman, pa gen okenn leta ki pral kanpe, ki pral stop sa bandi a di a. E bandi yo konn menm oze bay yon otorite e pèmi ou pa ka touche tèl kote. Men se sa. M pral fè nou konprann yon grenn bagay. Tankou pa egzanp Matisan ki bloke. Èske l nan avantaj pèp la? Non, li pa nan avantaj pèp la. Poukisa k fè m di l pa nan avantaj pèp la? Ki kote pou w pase pou w antre Pòtoprens? Gen anpil pèp ki t ap rele dèyè do Jovenel, bagay sesi lotbò, pou w fè ti tranzit ou. E pa egzanp, m ka di yon grenn bagay. Yon moun ki swadizan ki te konn fè ti komès, ki se madan Sara, ou te ka al pran nan yon lòt vil oubyen yon lòt kote, soti Gonayiv, soti Senmak pou w antre. Ki kote pou w pase? Se tout kou se la ou pou pase. Men w te konn ap woule dèyè Jovenel. La a bloke kounye a la. Kisa w ka fè nan peyi? Sa di, fòk nou aji, pa aji ak emosyon pou nou fè yon bagay paske nou konnen sa n ap fè a ap pote yon fwi epi demen pou l pote yon soufrans pou nou. Se analize sa nou pral fè a avan nou kouri monte sou li. Paske si se pat, si pèp la te kanpe ak Jovenel, wi banm Jojo, banm Jojo, banm Jojo. Jovenel pa tap mouri. Paske nèg yo tap gitan pè. Paske yo wè pèp la kanpe pou Jovenel. 3 4 gret nèg pa ta pral kanpe pou fè yon fòs pou te tiye Jovenel. Men pandan yo wè pèp la vin trayi Jovenel, kisa yo fè? Yo tou met ansanm ak pèp la, yo trayi Jovenel. Men kounye a la kiyès kap soufri kounye a? Pèp la kap soufri monchè. Pèp la kap soufri. Se sak fè mwen menm m di pèp la, Sa ap toujou rive nou si nou pa pran egzanp nan prezidan Jovenel, sa k pase. Si n ap fè ti manifestasyon pou ti 50 goud, ti 20 goud pou nou mete yon prezidan atè, gad kisa nou twouve nou ladann kounye a. Hein? Ou pa konprann sa m di w la non? Sa di, grav, wi. Bagay yo si tèlman vin grav nan moman. E m panse ke pèp ayisyen an pran leson. Gen anpil bann pakèt bagay nou te vle detaye pou ou nan videyo sa. M panse ke gen anpil bagay nou p ap antre sou yo paske fòk nou ta ba w yo, nou pa t bezwen ba w anpil bagay sa yo pou n ba w yo epi pou n kite lan yo. Pou n ba w yon pati pou n kite ladan l. Nou vini pou n fè w klè. E an menm tan, n ap di mèsi a tout moun ki gentan pataje, ki kite yon kòmantè pou nou. E m panse ke n ap live chak tan pou n pale sou dosye sa yo. Nou gen videyo pou n fè tou, pou n pale. Chèn sa, ou menm ki poko abòne, pa neglije abòne, epi pou jwenn tout notifikasyon yo lè nou lage videyo pou YouTube voye yo pou ou. Ou menm ki poko abòne tou, abòne epi pataje avèk fanmiy ou, epi pataje sou tout kont ou Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, epi pou nou kapab ede nou avanse. Paske se atravè rezo yo pou n dekrive nèg yo, pou n mete limyè nan je pèp la. Paske gen anpil moun ki la ki pa wè sa k ap fèt yo. Konprann? Gen anpil moun ki la ki pa wè sa k ap fèt yo. Men yon grenn bagay, m ap di nou mesye, yo di Ayiti se yon peyi la perle des Antilles, pou mwen menm m pa wè la perle des Antilles la. Daprè pou ou menm kòman pou Ayiti ta vin reviv yon Ayiti la perle des Antilles tankou nan tan lontan lè granmoun nou te konn ap pale nou. Monchè, fòk, pou mwen menm, m pa konn fè moun non, men pou Ayiti ta tounen la perle des Antilles, fòk ni bandi, ni gouvènman, tout nèg ki nan leta yo, fòk nèg yo, swa yon bagay ta pase pran tout nèg sa yo. Paske nèg sa yo deja, fra nèg yo pa bon, kè nèg yo pa bon menm, nanm nèg yo pa bon. Imajine w pou yon bandi, pou yon moun, y ap touye yon moun, nèg yo ap touye moun nan, y ap rache moun nan tou vivan, nèg yo ap pike dan yo nan kò moun nan. Imajine w, tout zak krim, bagay kriminèl sa yo k ap fèt nan peyi a, medam, mesye. Èske w panse ou menm la, yon peyi konsa, Bondye pral gen zye sou li pou l tounen, pou l tounen bèl jan l te ye a? Bon, alò tan m di w yon bagay. Sof nèg yo ta mouri oubyen yon konsyans ta etabli nan mitan nèg yo. E, bon, alò dosye sa Bondye pa gen sa l pa ka fè ladan l. Se sèlman Bondye ki pou fè yo pran konsyans. Men, peyi an se yon peyi ki vrèman anbouteyaj. M pral fè nou konprann yon bagay. Mesye pèp ayisyen, te m di nou yon grenn bagay. Gen anpil dyaspora nan Brezil, nan Chili, Ozetazini, Kanada, Sendomeng, yon bann pakèt lòt dyaspora. Men ki imaj nou prezante pou dyaspora sa yo ta retounen lakay, ay fon kay, ay achte yon machin, achte yon moto, oubyen fon biznis? Sa m vle di pa la? Premyèman, nou ap gade pèp la, ki mete ansanm anpil pèp, e ki mete ansanm avèk bandi yo. Egzanp, m pral ban nou ti kras kote m t ap gade yon videyo, kote ke Lanmò 100 jou, yon bann pakèt moun ap pale di yo wi, e Yonyon s on timoun ki inosan, ke li pa t vin pou bandi. Tande sa m pral di nou byen wi, li pa t bandi, se paske nan zòn kote Yonyon te ye a, se anpil moun ki te konn ap vòlè bèf la, se yo te gen anpil bèf, yo te konn ap vòlè bèf, Yonyon te konn ap defann yo, li moman kounye a Yonyon gen 8 an nan prizon, men Yonyon inosan. Tan m di nou yon bagay, pa gen yon moun ki rantre nan prizon inosan. Jan ou di a, pa gen lafimen ki leve san dife. Tande, ou konprann? Lafimen p ap leve san dife. Men, lè w mache lannwit, ou di pa gen moun ki wè w, men gon moun k ap wè w kanmenm. Se menm jan ke w ta fouye yon tou pou w fè yon bagay, gon moun ki wè w. Men afè pèp, pèp la ap pale ke Lanmò 100 jou ba ou ti 50 goud, ti 20 goud pou di oke, pou yo pale. Wi, m dakò yo pale. Men kòman ou ka fè fè Yonyon fè 8 an nan prizon, jiska prezan li poko lage, pou pèp la ap di oke se paske li te konn defann e dwa yo, paske yo te konn ap vin vòlè bèf nan zòn kote yo rete a, paske yo te gade anpil bèf, jiska prezan, kounye a la a, bèf yo fin detwi, yo pa gen bèf. Paske pèp la se yon pèp tèt anba. Bon, imajine w lòtrejou, Lanmò 100 jou ap fè deklarasyon, li di wa si nèg yo touye Yonyon, l ap touye tout pil moun, paske Yonyon se tèt baz la. E Yonyon menm li menm li pwouve sa lè l nan prizon an, gen yon seri de bagay Yonyon ap fè. Men, li pwouve ke se yon bandi li ye tout bon vre. E si Ameriken vin chèche w, sèke gen yon bi ki byen detèmine pou sa. Ou konprann sa m di w la? Mesye, pèp la, m ap di nou yon grenn bagay. Sa fè m tris. Sa fè m tris. Poukisa k fè m di sa fè m tris? Gen anpil moun k ap mouri nan grangou ann Ayiti. E daprè pou mwen menm, m panse peyi a te ka amelyore. E nou p ap foure Mackenson bon samariten nan bagay la, men n ap pale yon ti kras. Mesye pran konsyans, tout kay sa yo n ap boule la, kiyès n ap bay pwoblèm? Se moun k ap fè byen yo, se frè Luckson, Mackenson bon samariten, n ap bay plis travay. Poukisa k fè m di n ap bay plis travay? Se paske moun sa yo, lè yo nan lari, y p ap ka gade moun sa yo konsa. Men m pral fè nou konprann yon grenn bagay, yon moun ki gen kay, ki gen mwayen pou l manje oubyen gen kote a dòmi. Paske si t ap fè yon bagay pou moun sa, li p ap fè l pou li ankò, li pral fè l pou yon lòt moun. Men lè nou pran kay moun sa yo nou boule yo, nou fè tout kalite bagay sa yo. Daprè pou nou menm, kisa nou fè? N ap bay peyi a plis pwoblèm. Mesye opozisyon. Mete pèp la plis nan grangou. N ap met pèp la plis nan grangou. E pèp la tou enbesil ap met tèt yo nan grangou. Yo wè tou an. Tou an kouvri. Yo panse l gen bagay anba pou soutni yo. Yo tou foure pye yo epi y ap fonde. Sa di, mwen menm, m pa la pou m jije pèsòn. M pa la pou m kondane pèsòn. Men yon sèl grenn bagay ki fè m mal mesye, mwen m se ayisyen. M se ayisyen sa fè m mal anpil pou mwen menm lè m ap viv nan lòt peyi pou m wè pèp ayisyen oubyen pitit peyi an ap pase mizè. E si ta gen pa egzanp yon milyon de ayisyen ki deyò peyi an. Tout moun sa yo fè transfè pa mwa. Chak moun sa yo kite yon fanmi Ayiti. Si yo pa kite yon fanmi, w ap wè gon zanmi yo ekri. Men tout taks sa yo mesye, kote nou fè avè yo? N ap fè peyi a soufri. Mezanmi, pran konsyans pèp la. Pran konsyans otorite yo. Lè sa a, n ap avanse. M panse prezidan Jovenel mouri, jodi a fè 10 mwa, pa gen anyen k serye ki regle nan peyi a. Tanpi peyi a avanse jan yo te di l lan, lè Jovenel ale, y ap gen sekirite, lè Jovenel ale, manje p ap chè ankò. E mezanmi bagay yo vin plis egzajere. Si lè Jovenel te la se 50 pousan mwen menm, pou mwen menm m mete 100 pousan egzajere paske lavi chè, pwoblèm ensekirite a ap tiye pèp la. Alò mezanmi, m panse ke se la m kite nou. M ap retounen ankò pou lòt enfòmasyon. Nou p ap vin ba w enfòmasyon ke nou pa konnen. Nou p ap vin ba w enfòmasyon ke pou n pou n bare vizaj ou, men n ap ba w enfòmasyon pou klè de sa k ap pase nan peyi an, pou klè de tout bagay. Alò mezanmi, nou di w mèsi a ou menm ki pa.